Le défilé s'est déroulé dans le calme jusqu'à son arrivée aux abords de la place du Champ de Mars. Des heurts ont éclaté entre policiers et des milliers de manifestants. Des protestataires qui réclament depuis des mois un changement radical du système politique. Jovenel Moïse doit quitter le pays. Ils demandent le départ du président haïtien épinglé dans une affaire de corruption et l'ouverture d'un procès. M ap vann ti sachè dlo bò lopital la. Pandan gen travay, pitit la ap antre bouret la, epi yo tou tire. Ki sa m fè? Pitit mwen pa nan manifestasyon, mezanmi. Pitit san papa. Pitit san papa m gen nan. Ou idantifye kiyès ki tire l la? Ak Simo yo. Ak Simo yo k tire. Simo yo k tire l. Ki laj timoun nan? 14 zan. Mezanmi, gade yon doulè. Pitit mwen pa nan manifestasyon. M pa ka mande jistis paske peyi Dayiti pa gen jistis. Moun ki tire pitit mwen an. Retou de Jezi pa lwen, fò yo sispann tire. Konbyen manman ki pou kriye? Konbyen moun pou nou tiye? Konbyen biznis ki pou piye? Konbyen san ki pou koule? Di m konbyen? Di m konbyen? Konbyen krim ki pou fèt nan peyi m pou peyi m chanje? Konbyen prezidan ki dwe pase? Bann ensanse! Bann ensanse! Wi nou se yon bann ensanse! Wi nan peyi m nou se yon bann ensanse! Paske chak jou pil timoun ap fèt pandan paran yo te gentan ap plenyen yo pa ka manje. M wè moun ki konn fè agrikilti, pèch, elvaj ap demisyone pa pakèt pou peyi m nan mwen wè danje. Yo lè se moun wi moun pral manje. Chak jou y ap revòlte, plenyen pou sekirite, mwen wè dirijan k pa edike, lamizè menm nan ap debòde. Lapolis ki la pou bay sekirite pa an sekirite. Tout moun se goufle ponyèt yo pou yo lite. M wè fòs de lòd pa gen metriz. M wè nèg k ap fè lalwa k ap di betiz. M wè polisye k ap mouri pou pikliz. Nan peyi m, anyen pa nòmal. Ou pa bezwen te annafè non pou tande w pran bal. M pa kache di w nou nan mal. Lontan lè m te konn tande baw m te konn di se kolorat. Men kounye a lè m tande baw m kouri kache paske m konnen se yon revolvè ki nan men w kokorat. Nan peyi m, tout jèn ki renmen peyi se kòmsi yo siyen kontra pou avni yo peri. M wè imoralite toupatou, atis se mizik pwostitisyon kounye a yo fè gade kounye a m pa tande twoubadou. Nan peyi m, yo di ougan bay pwen pou rich, epoutan peyi nou pòv aa gad jan nèg yo chich. Malgre nan 2019 kè te n chita an 1804, a chak fwa frè m ayisyen yo di yo gran mwa yo merite wè yon psikyat. Nan peyi m lamizè fè jèn kouri al nan lòt peyi, kote y ap kokobe anba fredi, travay di pou yo ede fanmi pou yo kapab manje ti diri ann Ayiti, peye pil taks nan lòt peyi pou angrese lòt patri. Mouche Leta menm pa rann li kont ke se gras peyi a k ap pèdi, li chita nan plede vwayaje, fè djòlè. Oh, j'ai rencontré le président des États-Unis. Nan peyi m, gen yon pakèt bann moun san bon sans ki pa vle pran konsyans ke se fratènite ki ka bay peyi a yon sans. Yo k ap kraze l epi tout tan y ap di, bay peyi m yon chans! Li se chèf ki pou edike, epi w tande pitit li l pa okipe. Latè p ap kiltive, poutan chak jou bouch ap miltipliye. Li pa ka manje, chak jou w tande bal l ap pete. Chak prezidan k monte se kòmsi palè nasyonal ante, tout bèl pwojè l yo chanje. Mezanmi, humm, gad kòman peyi nou pa chanse. Èske pou Ayiti chanje se yon mesi ki pou vini oubyen yon sòsye? Èske solisyon peyi a chita nan kraze brize? Èske se moun ki pou sakrifye? Kote sa k wo grade yo ki di yo gen pouvwa Bondye yo? Nou avèg mesye. Fè konbyen tan w ap travay, ou pa ka menm fè yon ti kay pou manje se nan tray. Nan peyi m, moun yo oblije manje an kachèt, paske yon pla manje sifi pou fè w pran yon bal nan tèt. Peyi m nan mal, anyen pa nòmal. Kraze yon sistèm, ak kisa nou pral ranplase l? Kilè n ap sispann revòlte pou tout Ayisyen satisfè tout bon vre? N ap revòlte pou lavi chè ka bese, men okontrè l ap miltipliye. N ap manifeste paske yon sistèm nou vle chanje, poutan se inosan k toujou blese. Kòman nou vle pou n gen fòs si n divize? Tande drapo n k ap rele n vodwizan, katolik, pwotestan, mas, klas mwayèn. Kòman n vle nou reyalize rèv nou si deviz nou nou bliye? Nan peyi m nèg yo pretann yo se entèlektyèl. Lè y ap pale yo moutre w yo ka desann syèl. Poutan yo pa vo yon kout pete. Yo pa vo anyen plis ke zansèt nou yo ki te iletre. Ap di nou se premye pèp nwa ki libere, fèmen bouch nou mesye. Èske vrèman nou gen libète pou nou manje fò n enpòte? Si yo pa anpwazone n se paske yo pa vle. Avan yon ti krik nan peyi n se blan ki antre. Èske Desalin Kristòf Kapwa t ap pran sa nan men nou? Si drapo n te gen volonte, si drapo nou te konn pale, èske nou panse l ta fyè pou l reprezante nou? L'un des pays les plus pauvres de la planète, Donald Trump menm trete nou de tou twalèt. Bagay sa banm mal a la tèt, du sol swa yon sèl mèt, dans nos rangs point de traître. Èske sa se pa trèt lè w al dèyè mèsenè pou egzekite yon pèp? Nou vote w gratis, ou di w pral bann sèvis, pa vre palmantè? Ou menm pou vote yon minis, ou di fò l peye w, si non l p ap 6. Nou vòlè n visye n mantè. Anplwaye ap travay li pa menm ka manje. Toutan n ap takse l, poutan n pa janm bay sèvis yo vre. M anvi rele anmwe, bare! Pran n sapata nan prizonye n, fè n peye pou tout krim nou fè mesye. Nou vote w pou bòn mach yon enstitisyon, ou plede plenyen, o bwat leta gen kòripsyon, pou w jere sa ki desizyon w pran, hein mon prezidan? Ou nan plas ou pa konn wòl ou. Se ou ki koz pèp la fèmen l ou. Nou koz jenn fi tounen pwositiye, kouche pou pla manje, mizè menm fè lopital toujou chaje, moun yo pa ka jwenn sante. Tout tan pèp la ap kriye, malgre tray l ap pase, n ap souse l, n ap prije l e n ap piye l. Pèp, relijyon, prezidan, gouvèneman, tanpri, aprann pran konsyans yon fwa, paske peyi a pa ka kontinye konsa. Ou menm medya, jwe wòl ou byen tanpri. Mèsi. Wadler le penseur.